Kòman w prefere l? Kòman w prefere fè l? Nan devan oubyen nan dèyè? Devan, devan, devan. Devan. Poukisa nan devan? Paske w pa kisa? M pa masisi, m pa kochon. Vini sou chanèl Ciné a. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Yon videyo ki trè senp, ki gen yon tit, Kòman w prefere fè l, nan devan oubyen nan dèyè? Pa bliye espas kòmantè a li rezève pou ou menm, reponn nan espas kòmantè a. Epi pa bliye abòne epi like, pataje videyo nou yo si w poko fè sa. Nou pral kòmanse kesyone yon seri de moun ansanm avèk kesyon sa nou di w la ki trè senp, kòman w prefere fè l, nan devan ou nan dèyè? Bonjou. M ka fè yon ti sa bò kote w? Mwen eskize w si m deranje w. Apremidi an, m pa konnen si sa ap deranje w, mwen kapab poze w de twa ti kesyon? Non pa w se kòman? Non pa m se Bravo. Bravo. Ou gen ki laj? Mwen gen 18 an. 18 an. Apremidi an, m ap poze w yon kesyon ki trè senp. Ou dakò? Wi, men m pa konn ki jan. Non, ou pa bezwen enkyete w, se yon seri de kesyon ki trè senp. Men kesyon ke m ap poze w la, li di konsa, Kot, kòman ou prefere fè l? Nan devan oubyen nan dèyè? Oh my God! Se jan de kesyon sa ta poze m la? Wi. M pa konnen. Non, ou ta nan yon posiblite, yo mande w pou w chwazi, pou w fè l pa devan oubyen pa dèyè. Ki kote ou prefere fè l? Nan devan oubyen nan dèyè? M ta fè l pa devan. Pa devan. Poukisa pa devan? W ap fè m ri wi. Non, se jis yon seri de kesyon. Poukisa menm se nan devan ke ou prefere fè l? Paske m pa konn tande souvan moun yo fè l pa dèyè, se pa devan, menm jan mizik la di. Kòman mizik la di? Ou konn tande l, w ap fè m pale anpil, sanble se yon blagòy. Dakò, mèsi. Dakò. Bonswa Stéphanie. Bonswa Roody. Kòman w ye? M la wi, ou menm? Mwen byen. M gen yon ti kesyon m ta renmen poze w. Wi, m ap tande w. Kòman w renmen fè l, nan devan oubyen nan dèyè? Poukisa w ri? Oh, m p ap janm renmen nan dèyè, nan devan, oh. Nan devan. Poukisa e nan devan w renmen fè l? Oh, paske m pa eseye dèyè a, e paske m tande moun k ap di fè lè yo fè l nan dèyè a, li pa dous. M jis renmen devan. Ah, ou jis renmen devan. Ou prefere devan? Wi. Dakò, mèsi. Mesye, sa k ap fèt la, mesye? Poze. Poze la, sa k ap fèt? Nou anfòm. Bon, apremidi an, se jis yon ti kesyon ke m ta renmen poze nou. M pa konnen si sa ap deranje nou. Kòm m wè nou chita sou plas la, n ap anbyanse nou, m pa konnen. Yon ti kesyon ke m ta renmen poze nou, kòm m wè nou chita sou plas la, m pa konnen si sa ap deranje nou, èske m kapab? Bon, n ap tande w. Kesyon sa gen rapò ak kisa? Yon kesyon, kesyon senp. Peyi a, yon peyi pyeje, bòs la. Ah, sa rive jis nan peyi pyeje menm. M pa konnen sa w vle di. Peyi a se yon peyi pyeje. Konsa, si menm al reponn la, epi m nan cho. Bon. M ka poze kesyon an? Ann tande misye avan. Non pa w se kòman? Non pa m se Stanley. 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 Kòman w prefere fè l? Nan devan oubyen nan dèyè? Ah, la. La, ou, kesyon sa, kesyon sa, sa e vi prive ye. Sa e vi prive sa ye. Kòman w prefere l? Kòman w prefere fè l? Nan devan oubyen nan dèyè? Devan, devan, devan. Devan. Poukisa nan devan? Paske w pa kisa? M pa masisi, m pa kochon. Ou menm, kòman w prefere fè l? Nan devan oubyen nan dèyè? Bon, devan kanmenm. Nan devan. Poukisa nan devan? Bon, e li k esansyèl la, devan. Devan ki esansyèl la. Ou wè, se te yon kesyon trè senp. Mwen remèsye nou dèske nou reponn mwen. Mèsi pa mwen. Poko. Se nan dèyè ou fè l. Se nan dèyè m fè l. Depi tèt kò deyo, sa va nan dèyè ou fè l. Ah, gentan ban nou repons. Ale. Bonswa. Non pa w se kòman? Samantha. Samantha. Ou gen ki laj? 18 ans. 18 ans. Ok. Samantha, si w gen 18 ans, sètadi, kesyon sa m ka poze la, w ap ka reponn li. Wi. Kòman w prefere fè l? Nan devan oubyen nan dèyè? Kòman sa? Ou pa konprann kesyon an ou dimwens? Di m kisa l ye egzak. Kòman w prefere fè l? Nan devan oubyen nan dèyè? Devan. Poukisa nan devan? M pa ka fè yon bagay pou m pa wè, fò m ka wè sa m ap fè a. Fò w ka wè sa w ap fè a. Gen moun ki di yo prefere pa wè sa y ap fè a pito. Yo prefere dèyè. Mwen menm devan m vle mwen menm. Devan w vle. Wi. Ebyen dakò, mèsi Samantha, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Bòn jounen. Ou menm tou, mèsi.